Bonjou, bonswa, sa pral depan nan lè w ap gade videyo sa. Ankò yon fwa, mes amours, mwen kontan antre lakay nou back pou m pote yon nouvo prank pou nou. E prank mwen fè jodi a, mes amours, m pa kache di nou sa, l ap vrèman wow, l ap vrèman wow. So, mwen deside prank yon aktris ke nou tout ka konnen paske se youn nan aktris ki te gen chans jwe nan team Fednaelle te genyen Ayiti a. Li pa lòt moun ke Sofia. Sofia Tilandeng ke tout moun konnen fen e byen. Ebyen, mes amours, jodi a se li menm ke mwen deside prank. So, mwen deside pou m prank li. So, li rete lan menm edifis ansanm avè m. So, li rete nan menm edifis ansanm avè m, li pa twò lwen. So, m ap just rele l, m ap di mwen gen bezwen li jan pou fè tout sa k depann de li pou l rive jwenn mwen lakay la. Pou l rive jwenn mwen lakay la. Sa gen pou fèt la, l ap fèt, mes amours. Sa gen pou fèt la, l ap fèt. Yo, kòm mwen toujou di, ou menm ki renmen travay ke n ap fè a, meyè fason ou kapab arive sipòte nou nan travay ke n ap fè a, se pa bliye chak fwa ke n lage yon grenn videyo, like, abòne, pataje. Otan de fwa ke ou pataje, se otan de fwa plis fanmi, zanmi ap gen chans pou yo enjoy yo menm jan ou menm ou pran plezi pou enjoy yo nan chak ti grenn videyo sa. So, m pral rele, m pral rele, se klè mèt la. M pral rele. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. M pral rele, mes amours. M pa nan jwèt. Alo? Wi, alo? Kòman w ye la baz? Mwen anfòm wi baz, e ou menm? A, ou konnen m poze wi. Ou okipe anpil la? Non, m pa okipe non, m kouche. Ah, ok. So, m gon bagay enpòtan. Enpòtan e m bezwen diskite ansanm avè w. So, silteplè, m priye w an gras, èske w ka fè yon efò pou w ta rive jwenn mwen lakay la, silteplè? Bon, ok, m ap vini. Ou si w ap vini? Kisa l ye konsa la? So, m panse ke. Kisa ki enpòtan? Oh, ou pa janm konnen baz. M ka pa gen pou m ba w, men m gen pou m di w. So, fè yon, make sure ou rive jwenn mwen lakay la, silteplè, se enpòtan. Jete sa. Jete se yon bon bagay. Oh, kòman sa? Ou mèt fè m konfyans. Non, m swete se yon bon bagay, ou pa ta rele m sitou gen lapli deyò a. So, ou pa rete tèlman lwen, se nan menm edifis nou ye. Mwen m lan 4, ou menm ou lan 3. Ou pa janm konnen, sa te ka rive m te sou kouche epi m te sou katye a, ka yon moun. Baz, m pa nan tout pale anpil sa. Se oubyen w vini oubyen w pap vini. Wi ou non? Ebyen ok, m ap vini. M ap tann mwen. Dakò, m ap tann ou. Dakò. Yes! Yo rele w, nou nan fè yon pakèt kòmantè. M nan tout kòmantè sa ansanm avè w. So, mes amours, m pral pran kamera, m pral mete l anndan chanm mwen. M pral mete l anndan chanm mwen, still focus. Nou pral jwenn bagay. Tempo. So, mes amours, e jan m di nou an la. Just plase ti kamera m la, m gen pou l vini, sa gen pou fèt la. L ap fèt epi dan. So, mes amours. Pòt la frape. Genlè se li menm. M pral ouvè pou li. Mèt antre baz. Sa fèt la baz? Ou kite m la? Sa m kite pou ou? A pa menm manje ou pa fè, rete. Ok, sa sèlman ou fè? Ou manje sèlman? Yeah, fò m lè mwen, lè mwen kan moun fò m vin manje. Se pa lakay ou sot, se pa lakay ou sot, se pa lakay ou te ye? Ah ah, menm si m te lakay mwen, fò m manje. Sa k manje konsa ou te mete? M pa bwè alkòl. Ey, pran soumoun nan, ou pap janm kite soumoun? Oh! Apa Dyson ap manke m dega? Sa rele manke dega? Ou serye Dyson? Non, ou pa ka just m rele w vin la, ou antre antre, w ap di se lakay ou. Gade Dyson ap fè m ri. Kòman m fè w ri a? Ou just antre antre. Ou fè m sezi. Ou kòmanse manyen, w ap di se la ou te met, ou te met yon bagay la? Ok Tyson, sorry, eskize. Men mwen. Non, men se pa paske. Ou pa oblije non. ankò, ou pa fè m sa ankò. Bon, m di w pa fè m sa ankò. Ok, si m vin lakay ou, sa m gen, ok, si m vin lakay ou, sa m gen, m pa ka manyen afè w, m pa ka manyen w. Non, gen sa kòm abitid, ou pa ka kòmsi yo rele w vin yon kote, ou rann vin ret ap manyen kòmsi w te mete bagay sa, bagay soumoun yo rele menm. Bagay soumoun sa fò kite l. Ok, Tyson. Ou soumoun twòp menn. Wi, Tyson, ou pap jwenn mwen ankò, tande. E pa di w di w bezwen m? Ou pap janm jwenn mwen ankò, Tyson. Bon m di w. Ou oblije, atann, atann, Tyson. Èske ou gon pwoblèm avè m? Si w rele m, m kite lakay mwen m vin jwenn ou. Ok? But m vini, but m jis antre m alèz la anndan lakay ou. Se ou gentan ap di m soumoun. Se bagay m pa janm vle moun di m. Bon m di w, si w te alèz. Ok, si, ok, ban m di w bagay Tyson. Si w te alèz lakay mwen, tande. Ok, Si w te alèz, ou mèt dezalèz. Ou pa bezwen alèz ankò. Ban m di w bagay. Si toutfwa ke m fè yon bagay, di m Sofia pa met pye lakay ou ankò, but m ap konprann. Ou pa oblije m. Vini ak mwen tout bagay andan kan moun, se paske m gen yon bagay ansanm avè w, ou pa twouve sa e soumoun li rele tou? Ok Tyson, padon. Ou p ap janm di m sa ankò. Tonnè boule m Tyson, ou p ap di m sa ankò. Si w te vle, baz. Ou p ap janm di m sa ankò. Se premye fwa e dènye fwa tou. Ou p ap janm manyen bagay pou kay moun tou. Ah wè, apati de jodi a m te envite w. Ou p ap janm, an verite Tyson, mande Bondye moun ou p ap jwenn mwen ankò. Sa e presyon w ap ban m la baz. Wè bagay, wè ban m di w bagay, ban m di w bagay, wè bagay m pi rayi wi moun di m sou moun di m soumoun. Bagay m pi deteste wi. Ou pa twouve w soumoun vre? Wi ou non, ou pa twouve w soumoun vre? Ya m soumoun paske m antre nan chanm ou. Èske w te mete? Èske w te mete? Se paske m alèz avè w ki fè m ka antre nan chanm ou, si m pa, ok. Deja alèz avè m, pa alèz avè m ankò. Epi pou sa m rele w la, Sofia, m pral poze w yon kesyon. Ou gen enterè pou reponn mwen. Ki kesyon se sa? M pral poze w yon kesyon, ou gen enterè pou reponn mwen. Men ki kesyon li ye Tyson? M pa fè w anyen, ou just rele m lakay mwen, sa k pase? Se vi ou lanmò. Sa k pase? Kòman sa? Sa w fè a pou sa w fè. Fè kwa? Sa w konnen w fè a. Fè kisa Tyson? Kòmanse nève m, fè kwa? Baz, pa rele sou mwen. Ya fè kwa? M pa timoun ki ret ansanm avè w, pa ranni sou mwen, pa grandi sou mwen. Ya m p ap ranni sou w paske m pa yon bourik, m panse kòmanse sal kòlè, kòmanse nève m la. Fè kwa? Fè kisa? Sa w fè a. Fè kisa Tyson? Fè kisa? M fè kisa? Wè, le pli souvan nou Tyson! Wè, wè lè n fè yon bagay, Tyson, nou poko menm gen 22 jou Sendomeng. Wè lè n fè yon bagay, nou tèlman konsyan de sa n fè a, Tyson! yo poko menm di w anyen gentan pa grandi w sou moun. Tyson, nou poko menm gen 22 jou Sendomeng. Silvouplè, mwen si m gen bagay nou, silvouplè di m kisa m fè w. Di m, ou pral di m poukisa w fè l, a ki entansyon ke w fè l. Èske se abitye m te abitye avè w twòp? Èske se paske m te rantre w sou mwen twòp ki fè w fè sa w fè a? Shit man! Pou pa pè w pa krent. Pa pè pa krent kisa? Pou pran telefòn mwen. Tande, tande byen. Pou pran telefòn mwen. Pou ekri madanm mwen. Pou mete m dozado ansanm avè l. E tout sa ke l di m yo, se pa lòt moun ki pou di l yo, se ou menm ki pou di l, Sofia. Poukisa w fè l? Tyson. Kòman w santi w, Sofia? Tyson, repete pou mwen ankò, Kòman w santi w, baz? Tyson, repete. Tyson, m anvi konprann, e m anvi. Baz, kòman w santi w pou m gen telefòn mwen, m ba w alèz nan telefòn mwen, pou pran, pou pirate telefòn mwen, pou pran tout mesaj, tout sa m te konn fè, pou voye tout bay madanm mwen. Tyson, repete! Tyson, m ta renmen w repete sa w di a ankò. Pou madanm mwen rele m pou l ap di m yon pakèt tenten, l ap pale ansanm avè m, li avle chwazi kite m. Poutèt ou menm. Poukisa? Paske se ou ke m te fè konfyans. Se lanmou m pou m toujou kite telefòn mwen. E si manzè kapab repete m tout sa l repete m yo, se pa lòt moun. E menm voye de mesaj ban mwen, se ou menm ki pou fè l. Se pa lòt moun ki pou fè l. Sa vle di ke ou vle di m konsa manman akrena w la, manman penbèch ou a, di m fè yon manti konsa sou mwen? Lè w pale, kontwole bouch ou w ap pale. Se pa lòt moun ki pou fè l, se ou ki pou fè l. M twouve manman akrena w la, manman awonna w la, pye lejè w la trè pèpè. Ban m di w bagay. Tyson. Kontwole, eskize m, kontwole bouch ou lè w ap pale baz. Non, paske, wè, ni ou menm, ni de moun fou, ou menm avèk moun fou parèy ou a, se paske nou pa kontwole bouch. Ban m di w bagay, Tyson. Ban m di w bagay. Ni fòl ou. Tyson, m twouve manman akrena w la, manman awonna w la trè pèpè. Wè lè w ap pale, wè lè w ap pale baz. Ou deja nève m deja. Ou deja fè m pèdi madanm mwen deja baz. Konn kòman w pale ansanm avè m baz. Tyson, di m, Tyson, ban m di w bagay. Kòm se papa prank ou ye, di m èske se prank w ap fè? Poukisa m pa prank ou la baz? An pale avèk m ta bezwen prank, se ou menm te va chwazi prank? Poukisa la baz? Tyson. Ou vin mete nan divizyon. Tyson, èske w serye nan sa w fè? Tyson, èske w serye nan sa w fè? W ap vin ranni sou mwen, w ap vin agrandi sou mwen baz. M pa ranni sou w paske m pa bourik, se ou menm ki papa bourik. Se ou menm ki papa bourik, ou papa kochon. Ki papa kochon mwen menm? Wè si w pa t papa kochon, si w pa t yon bourik, tonnè boule m ta sou mwen. Wè baz la te di m yon bagay, franchman, wè sa baz la te di m nan, baz la pa fè manti baz. Kòmsi pou vin Sendomeng baz, ou poko gon semèn depi vin Sendomeng baz, pou pa retire do. Batana pa konnen mache. Kisa Batana? Vin mete moun dozado, se paske m te rantre sou mwen baz. Tayson! Tayson ankò! Tayson! M ap repouse w ankò. E sèl e pi gwo erè m te fè, m ap repouse w Tayson. Rantre sou mwen. Ou wè, rantre, tande Tayson, m regrèt m te foure de pye m nan kòlèt ou. Tankou manman kochon w te ye Tayson. Tonnè boule m Tayson. Si gen pou regrèt, se mwen ki regrèt. Tayson. Se mwen ki regrèt paske aksyon la se mwen menm ki mete dozado baz. Tonnè boule m pa mande mal pou mwen. E pa gen lòt moun ki fè l. Tonnè boule m ou gen pou wè. Pa gen lòt moun ki fè l baz. Se ou ki fè l. Se ou ki fè l, se mwen ki te fè l baz. Ou wè si se mwen ki rele manman bèt ou a pou m di l konsa ke pou m kraze relasyon w, franchman, mwen fè m desann anba pou machin pase sou fyèl mwen si m konnen m rele manman awonna w la. Ban m di w bagay Tayson. Tayson, mwen pa ta pran yon sèvis la avèk manman bèt ou a Tayson. E m ap fè w peye djòl, m ap fè w peye sa w fè a. Tayson, ou poko janm konnen moun ki kote m ye. Wè Tayson, ban m di w bagay. M se fanm Latibonit. Wè kote m ye la, pè sa m fè, m pa pè sa m pa fè Tayson. M pa pè sa m fè. Tayson! Tayson, ok, a ki figi, a ki kè pou m rele, pou m rele bagay ou a pou m di l konsa, pou m di l konsa ke w gen fanm. M kraze relasyon. Ki relasyon te fout relasyon ki te kòmanse tou? Lanmèd pou vouzan. Lanmèd pòt ou baz. Lanmèd pòt ou baz. M kraze relasyon. Ki jan de relasyon? Ok, ok, kiyès ki fè ki youn nan relasyon yo m kraze a? Ki relasyon, kiyès ladan yo? Ok, kiyès nan relasyon yo m kraze a? Kiyès nan relasyon yo kraze a? Fanm frekan menn. Te gen plizyè relasyon m t ap jere a vin di kiyès nan relasyon yo kraze a. Paske ou pa ka kochon tankou ou pa ka gon sèl fanm Tayson. Fanm frekan menn. Gade mwen Tayson tonnè boule m regrèt m te pran baw. Ban m di w bagay Tayson. Di m si se yon prank w ap fè. Mwen se bon konsa, m ap kraze tout sa m jwenn anndan kay w la. Tonnè boule m ap kraze w. Mwen la, mwen si w pa fè atansyon Tayson, m ap gaye sèvèl ou la. M ap gaye sèvèl ou la Tayson. Ou fè m kaka konsa non Tayson. Kisa m fè? Ou gen de defo alafwa. Defo kisa Tayson? Lang ou long. Epi pou madivin li an ankò, wè, baz la te gen rezon lè te di m konsa se madivin li te ye a baz. Tayson fè kisa? Baz, pou mwen se te ansanm avè w baz, madivin sal kote w ye menn. Kèt menn. Tayson, Batana tou. Wi, wè lè te di m sa baz, m t ap doute, m pa oblije pa doute de ou ankò non paske ou sanble yon bon madivin sal. Paske ou pa tèt ou, tankou stil gason baz, paske si w pa t madivin, ou pa t lesbyèn, ou pa t bay chazay fè tripotay sou mwen baz, jiskaske ou vin mete m dozado avèk madanm mwen. Se bezwen w te bezwen pran l, pran l. Madivin, pran l. Baz la gen rezon baz. Tayson, Baz la gen rezon. M ap rele Batiana. Ou wè tout otan ke w ap sal kòlè, w ap sal pantalon, ou plede fre dwèt ou nan deyè m Tayson. M poko janm di w anyen. Ou wè sa, ou depase lè bòn. Tout ap boule m ou depase lè bòn. M ap rele Batiana pou ou. Mwen w ap mache sou mwen, kilè w panse m ap pè w? Ou panse manti baz. Ou sot kote w soti baz. Lè pitit ou baz. Ou wè lè w fè ti baz la se pou m pa bezwen w. M pa bezwen w kòm fanm baz. Non sèlman, m pa renmen nèg tankou yo, pa stil jan de nèg ke m pran. Epi m pa renmen nèg wouj tou. M pa renmen nèg wouj. Gade pou wè baz. Enben sa k fè ti bòtay la baz? Enben sa k kraze relasyon an baz? Enben pran manzè. Kòm se madivin ou ye lesbyèn ou ye pran. Tayson, m plis wè sanble yon masisi ke m yon madivin. Kiyès? Gade m byen pou wè baz. Gade m byen pou wè. Gade m byen pou wè. Tayson, Tayson, ou fin, ou Tayson, ou fin fè manti sou mwen. Epi ou fin moute sou mwen. Ou fè fè manti sou mwen, wap moute sou mwen. Pa fè m kaka konsa Tayson. Pa fè m kaka konsa. Wap vin moute sou mwen. Gade konsa m ap fout pè w. Gade konsa m ap pè w. Tonnè boule m Tayson m ap gouye anba w. Tonnè boule m. Nou tout moun ki sot fout dwèt nan bouda m ap gouye anba nou. Baz. Radòt la mwen fè sou mwen fò e. Mwen fò e. Mwen fò e. Ki mwen fò e pou m pa ka w ye. Ki eta m? Tayson ki eta m? Men fout mwen men ki eta m Tayson? Ki eta m? M ap defout mwen Tayson. Baz. Wè Tayson, m ap di w son bagay Tayson, m ap di w sa wè Tayson. Wè si w pa kanpe ansanm avè m, m ap fè w peye m sa. M ap fè w peye m sa. Peye kisa? Peye kisa? Tayson, m pa fout ekri manman awon la pou m di l anyen. Ok, ou pa ekri, kiyès ki ekri l? Youn nan bèt ou yo, youn nan fanm w ap mache plimen yo. Youn nan fanm w ap mache plimen yo. Tayson, wè Tayson, wè Tayson pa nève m non Tayson. Tayson pa nève m non Tayson. Tayson pa fout nève m non. Tayson, pa nève m non Tayson. Tayson, Tayson fini. Tayson fini. Tayson pa nève m, pa fout nève m, pa fout nève m, pa fout nève m, pa fout nève m Tayson. M poko frape kò atè, m poko kriye yon bagay. Èske sa pote konsa? M poko kriye. Baz, sa poko ap fini non baz. Kè sa pote la vin fè m pa vin pran presyon m poko kriye. Ou vin Sendomeng m fè w konfyans menn. Ou vin Sendomeng m fè w konfyans baz. M fè w konfyans m rantre w sou mwen menn. Kote w soti. Ou vin met deziyon ant mwen ansanm avèk madanm mwen. Ou pa vin bay mwen kaka ankò menn. Manzè fout blese mwen menn. An pran pòz rizyèz, an pran pòz kreyòl. Ou gen panse se m k ap pèdi baz. M pral rele nèg ou a baz. M pral di nèg ou a sa w fè an Sendomeng. M pral di sa w ap regle an Sendomeng baz. Kote li fè? Rele Dajun, swa m pa sa volè pou ou. Rele m pa janm menm byen Dajun. Tande koulèv sa yo ka fè bebe. Ou deja se bon malfektè sal deja. Ou deja se bon malfektè sal deja. Ou deja se bon malfektè sal deja. Mwen m di sa baz, se pa se m k ap pèdi. Pa mwen se m k ap pèdi baz. Se ke pou pèdi, nou ap pèdi. W ap pèdi tou. Ap pwopoze Wi se sa pi byen menn. Wi se sa pi byen baz. Sa e bon jès madivin w ap bay la wi baz. W ap pwopoze kriye, w ap pwopoze fè ti figi w la. W ap pwopoze bagay. Ou fon laj w ap pwopoze bagay ou. Ak figi w ap menn. Ou rizyèz wi baz. Ou kriye. Ou kriye. Madivin sa. Baz la gen rezon ansanm avè w wi. Ou pa baz la ki di konsa kareman ou t al file l. Ou t al file l baz. M t al file l menm ke m te madivin, m t ap janm pran vye baz la. M t ap fout janm pran vye baz la. Madivin sa li t ap pwopoze kriye l. Gad fòm tèt li. Menm ke m ta pran madivin, m ta fè madivin sal konsa. M ta fè madivin sal. Nan fè madivin sal. Kiyès ki sou moun ou an? Ou menm sou moun chen, m douvan trè bèbè. Awogan dan devan, enbesil gwo po. Wi Badiana. Badiana m tande, m tande, m tande pou ki rele Dajun non. M pa ka konn ki rele Dajun non. M tande di konsa, oh di konsa, oh se madivin m ye. E menm ke m te madivin m pa kwè m ta pran w. Ou di oh se madivin m ye. Oh ou di konsa, oh se madivin konsa oh m t al filme l. Oh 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 m te sesi m te sela. Oh t al filme l kwè m ta fè madivin oh ou te sesi ou te sela. Mwen pran pòz griyo. Bon, m rele misye baz. Gwa se m k ap pèdi. Wi. Se ki pou pèdi baz. Ba, ki lè m t al file w la? Ki lè m t al file w la? Ki lè m t al file w la, Badiana? Ki lè m t al file? Lè ki ap ban mwen Badiana? Konsa pou ou mèt pou ou Badiana. Ou gade, ou gade pou lè m t al file, tou lè pou lè m ap jwenn avè l. Tou lè pou lè m ap jwenn avè l. Ou manzè la, ou manzè la. Ey, baz, ey, baz. Di yon bagay, baz. Ey, di yon bagay, baz. Di yon bagay, baz. M ap fè w poze w de. M ap fè w poze w de. M ap fè w poze w de, baz. Wi, m ap fè w poze w de, baz. M ap fè w poze w de. M ap fè w poze w de, baz. Al lakay ou. Ou deja fè m ban m rele mari w la, baz. Chen m rele l. Gason, fè m pèdi nèg mwen, gason, wè sa m ap fè pou ou. M p ap rele l tou pou m fè sa. Ou pran pòz bagay ou baz, ou pran pòz rizyèz. M pè sa m fè, gason. Baz, fout ou deyò, baz. Eh, nèg mwen telefòn kiyès li ye? Sa ou menm. Fout ou deyò lakay mwen an. Fout ou deyò, baz. Tayson. Pa pale avè m. Ban m di w bagay. M soti men m ap pati nou tande. M ap jwenn avè w tande. M ap jwenn avè w. Oh! Baz, m prank wi men. Kite mesye. Prank kisa Tayson? Tayson fè prank kisa Tayson? M pa fout nan prank avèk nou. M pa fout nan jwe prank avèk nou mwen menm. M pa fout nan jwe prank avèk nou. Gade koze mesye. M pa nan jwe prank avèk nou ankò mwen menm. Yo! M pa fout nan sa avèk jwe parèy nou. M pa fout nan jwe prank avèk nou ankò banm fout pase. Baz, se yon prank ou byen. Oh! M pa fout nan jwe prank avèk nou ankò. Lè nou bezwen al fè chen nou al jwe parèy parèy nou. Pou nou fout fè bagay makak nou an salte nou an. Pou zò fout rele m vin lakay mwen pou pase. Lè zò pa fout pase. Sa w gen w ap, sa w gen w cho a. Baz. Oh, e pa sou liy nan toujou. E timoun, nou ka vanse yon ti, mete sou speaker mwen. Sa m ap met sou speaker, m te ba w yon bagay pou mwen. Li re. Sofia? Bazana? Eh, konsa pou Sofia stupid ou ti poko fè sou li. M te nan boule, mwen pa nan fè prank avèk nou ankò, m pa nan bagay kaka sa avèk nou ankò, m pa nan bagay radòt sa avèk nou ankò. Vin fout rele m fout kite lakay mwen pou vin sal kò l sou mwen, m pa fout nan bagay prank ansanm avè w ankò. Sa k fè sa? Ann ale, sa k fè sa? Sa k koz? N ap plede antre nan pèsonal moun nou bagay prank prank tout jounen. Bon, ou konnen w pa di yon bagay baz. Chaje travay nou fè nou fout sal kò nou. Ou konnen w pa di yon bagay, pou sa ou di l. Bon ou la w ap pèsiste. Oh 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 m di m di m di m di m di oh madivin m pa konn se nan se nan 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 koniflèt la madivin nan. Lè kisa? E bon kontinye ap joure toujou menm si fò m ta di betiz. Kote w te rete? E Kwabosal? Ti bwa m te rete, ti bwa m te rete. E ti bwa m te rete. Sa w konn di betiz konsa menn? E ti bwa m te rete. Ou sanble bon madan bandi. E ti bwa m te rete. Ou sanble bon madan bandi menn. An m tou di nou sa nou pa bezwen pou kòmanse mwen pa nan bagay de ti moun pa nan bagay sa avèk moun mwen pa nan bagay konsa moun mwen. M telefòn mwen lakay. Non, di m padon. Di m padon m ap ba ou l. Ale, di m padon m ap ba ou l. Jamè m fè mouri Tyson m pap di w padon. Ok, di m padon. M fè mouri m pap di w padon. Déjà, faut de bien vouloir m'excuser, monsieur Tyson. Ale, di m padon. Yon ti padon. Bagay konsa ke l ye. Ale, vin di fanatik yo yon bagay. Ou pa vle fache. Oh, fanatik yo ap gade w, men. Oh, fanatik yo ap gade w, men. Jan fanatik yo renmen w. Ale, di yon ti bagay. Jan fanatik yo renmen w. Kote m jwenn fanatik sa? Ale, di yon ti bagay, dam. M pa gen fanatik, kite m reponn. Yo renmen w anpil, baz. M pa gen fanatik, kite m reponn. Di fanatik yo bizou. Ale, di fanatik yo yon bagay. Mes amours, se yon plezi li ye pou mwen, se yon bagay konsa ke li ye. Se la, mezanmi. Yo konn di lè fanm wouj mi, se bagay grav wi. Sa w gen yon boude konsa menm. So, mes amours, se yon bagay konsa ke li ye e so jodi a m te deside prank fanm yo bay pou Badiana. L ap pran pòz li se e pa Badiana non, m toujou ap konfonn yo. E Sofia, Sofia, jan ke m toujou di l, se yon trè bèl aktris, se youn nan aktris ki te gen chans patisipe nan pwojè Fednaelle te genyen li t ap fè e Ayiti. E m swete ke nan pwojè ke ki gen pou fèt ki se Dora e n ap gen chans tou jwenn li sou pwojè sa k ap kontinye ban nou plezi. Se te atis pa w la, Luc Tyson, l'homme sentimental, docteur en amour. Nou kapab remake la, fanm nan fè m goumen, li fè m lite, li kriye, li mye, li di m tout kalite betiz. So, pa bliye ou menm k ap gade travay ke n ap fè a, ou menm ki renmen travay ke n ap fè a, meyè fason w kapab sipòte nou, se pa bliye like, abòne, just kite yon kòmantè. So, pou di nou sa w panse. Se te atis pa w, Tyson, n ap jwenn nou ankò pou yon lòt prank k ap ankò pi bèl ke sa ke n te wè a. Ciao.